Li fè cho anpil e si nan travay la gen pwoblèm. Yo granmoun kana anpil e yo trè lach. Sa vle di ke nou fin fini ansanm avèk Blondy, nou ba l tout non pote, vòlè, sesi, bò lòt bò. Kounye a, se ti pitit sa a, m kwè ki gen 14 an, se li menm nou gentan pran n ap poste sou Facebook pou n ap di tout kalite grenn. Men ban m di nou yon bagay byen. Se sa fè m di nou m p ap janm ka nan baz. Se yon pakèt bann timoun granmoun ke nou ye. Francesca pa vin fè m lalwa anba vye pòs la ok. Se yon pakèt bann timoun granmoun ye paske mwen menm si m gon kont ansanm avèk moun m ap jije sa mwen gen ansanm avèk moun nan. M p ap ni rantre nan pitit li, ni rantre nan mari l, ni rantre nan vi prive l, ni rantre nan bagay. M panse nou rive bif nou an twò lwen. Bagay sa jan m wè sou Facebook la, n ap pèdi lavi nou pou fanatik. Anpil nan nou, nou pa chèche travay pou nou fè. Nou fè jounen avèk yon telefòn, m pa konn kote nou jwenn. Mwen menm ki gen yon biznis sou Facebook la k ap rantre kòb, kote ou wè wòb sa mwen pak, m gen machandiz ki nan men m la 2 semèn m poko voye ale, e Cash App mwen pak. M pa gen tan m monte Facebook la. Gen anpil nan nou menm ki p ap regle anyen sou Facebook la, nou gen yon ti bout telefòn nan men nou, nou peye nan T-Mobo oubyen nan, kòman l rele ankò, nan Boost Mobo. Dèfwa se minimum plan nan nou fè pou 30 dola, epi kisa nou fè avèk li, nou vin atake moun. Ou wè malediksyon ap tonbe sou nou. Ou wè lè yon moun manman pitit, Manman m toujou di w konsa ke la fami ti koko pa pale koko mal. Lè w gen pitit fi, kèlkeswa pitit ou genyen an, ou dwe mete jenou atè pou priye pou pitit ou a ka soti byen. Se youn nan rezon ki fè w wè m pa di tout pitit manman m soti byen non, but nou tout pa gen nou youn k ap pase mizè. Mwen baw moun ki papa Veronica anpil tò. So, gen kèk bagay lè nou fè li, li gen de pri a peye. Ou wè mwen menm timoun, timoun granmoun. E pa tout moun ki konnen. Men mwen nursing home mwen travay depi m wè kòmsi gen kèk bagay m gen dwa fè depi wè m chita yon kote pou wè dlo sot nan zye m paske m toujou ap di ou pa konn kot moman m ap tonbe, m pa konn kote m ap tonbe tou. Ou pa janm konn lavi. Sa t ap fè di wi demen si Dye ve ou ta wè Veronica ki rive yon gran doktè, li fèt nan yon gran peyi, li trè entèlijan. Epi lè w rive ou wè l ap travay nan menm enstiti ansanm avèk pitit Florence. Epi sa w tande a, se Venica ki yon nurse practitioner. Youn, lavi a se yon echèl li ye, se mach pa mach li ye. Gen kèk bagay lè n ap fè l, fò nou fè l avèk yon rezon poutèt pou nou kapab gen rezon. Kisa Veronica gen avè nou, yon timoun konsa? Kisa pitit Florence gen avèk nou, yon timoun konsa? Nou raz! Nou fè dlo koule nan zye m anpil jodi a lè m ap gade betiz n ap di sou ti pitit la. M fè jou, m ka di nou m pa manje. Estomak m fè mal. Nou raz! E sa fè m pa renmen poste pitit mwen sou Facebook. Nou raz! Kote nou konn ti pitit la? Ti fi a menm kreyòl li pa konn pale. Tank timoun isit inosan, kou nou ap pale avèl la l ap rete tankou yon agwagwa devan. What do we feel? Kòman nou santi anndan nou lè w gen pitit pou ap pran pitit ou moun pou ap di betiz konsa ke timoun nan pa nan nèg, timoun nan kanpe, timoun nan pa konn ou, timoun nan pa pale lang nan, timoun nan pa zanmi w, ou gen bagay a manman. Rele manman nan kot. Rele Blondie nan kot. E Blondie ki nan panyen nou, se li ki pale kreyòl ansanm avèk nou, se li ki te rale nou anba vant nou. But Veronica pa nan ran nou. That's crazy. That's very, I'm very emotional about it. Paske m gon pitit tou. Nou joure ti bebe yo konsa, ti moun yo konsa. Ti bebe sa yo pou n ap di gwosè betiz sa yo sou li. Epi kounye a n ap priye Bondye, epi nou bezwen pitit pa nou, nou bezwen pitit fi, pitit pitit nou ki pou successful. No. Gen kèk bagay ou fè nan lavi w li swiv ou. Ou konn sa fè l swiv ou? Paske life, lavi a se yon karma li ye, sa fè yo di w karma is a bitch. Ou gon pitit, Shell Creole gen pitit pitit, Florence gen pitit, wi yo atake pitit Florence. But mwen pa wè Blondy poste pitit Florence. E Blondy pa tap pèmèt pou l ta fè l tou. Si l ta fè l petèt li te ka fè l sou yon fake paj. Sa ka rive fanatik Blondy aji emosyonèlman, spontaneman yo mete l. But se nou menm nan Flonestion ki rale ti bebe sa pou n ap di betiz konsa sou yon ti pitit fi ke nou tout gen pitit, nou tout ap fè pitit, nou tout gen ti fanmi. Mwen m pa janm joure yon jèn tifi non. Wè m gon jèn tifi sou entènèt la m te pran l mwen ba l fè e pou l share paj pou mwen, li fè m yon bagay, chak kon m tande vwa l li rele m nan telefòn, m santi se vwa Sofia, se vwa Darline, yon sèl bagay m di l, m di ou te ka ti sè m. M pa janm di anyen mal devan l ni anyen mal dèyè l. Which is m pa ka manman l non, m pa ka fè l. But mwen sèlman twouve ke m pa ka pral joure ansanm avèk yon timoun ki gen 23, 24 an. Si m te lage nan gason bonè m te gen dwa fè li. Li te gen dwa ti sè mwen. M vin santi ke li pa balanse, li s on timoun devan m. Si m wè l ap fè yon bagay, se mwen k pou ta kouri dèyè l. Fò nou gon bagay ki aprann pou nou rele aprann sympathize. Paske si nou ta rive nan lari a, nou ta jwenn pitit atis la, se li menm k ap fè yon move bagay, se pou n ta kondui l, pou n ta fè l rantre lakay li. Se pa nou menm ki pou ap mache fè moun pou li pandansetan manman l te itil kominote a, manman l fè nou ri, manman l ba nou plezi. Nou, Ayisyen such pa respekte moun. Ou wè mwen menm? I don't know. Mwen menm ou wè Ayisyen, Ayisyen tèlman pa respekte moun. Ayisyen tèlman pa respekte moun, e sa fè youn nan rezon, moun te mèt fache, men m pa renmen al nan restoran ayisyen. I don't go. M pa, I don't like the service. I don't deal, m pa anfème kay nan men Ayisyen, m pa rete nan menm zòn avèk Ayisyen. I don't care nou di m rasis, whatever. But, nou rive twò lwen. M sot ap pale avèk papa l, papa l ap kriye. E papa k fè m fè live la. Papa ap kriye pou pitit li. Y ap mete yon lanp nan dèyè nou, n ap mouri. Lè n ap kondwi nou rantre kò nou nan yon espreswe nou tiye tèt nou. Kounye a moun ki pa konnen ap di podyab pou nou. But gen kèk kote w ale w mete dife l ap eksploze sou ou. Gen timoun ou pa nwi. Li pa yon granmoun, li pa nan gason, li pa konnen nou, li pa zanmi nou. Ou bezwen atake Blondy, poste foto Blondy ki son avyeray. Blondy ki menm jan avè nou. Blondy ki konn, m pa ta kwè Blondy ta ase pèmèt li pou l ta mennen Veronica nan makrèl li. Li pa ta ka pèmèt li fè sa. Veronica son timoun ki ansent nan men m ap gade ti vant manman l k ap monte. This is rude. That's sad. Nou fè dlo pa ka ret nan zye m jodi a wi. Fè waww! Konsa menm? Pou nou rantre anndan fwaye ka yon moun pou nou rale pitit li pou n ap di betiz konsa nan kominote? Pou n pa gen respè pou youn ak lòt? Mwen ka joure ansanm avèk yon moun but m pa gen anyen a pitit ou. Sa pitit ou gen pou l wè avèk mwen menm pèsonalite m pou m ap mache di betiz? Kote nou konn ti bebe, ti pitit sa, nou pa konnen l, bon mwen k konnen l ki bay manman l manje mayi moulen blanch nan vant ansanm avè l, ki gwo vant, m poko janm rankontre ansanm avèk li. Ki konn papa l, ki gen yon relasyon k chita k pale a papa l, papa l bon patnè m. Mwen m pako janm rekonèt li pou di m ta chita, bon nou pa konnen moun yo, nou pa konn Blondie, Nou pa konn Veronica, nou pa konn papa l, nou pa konn vi moun yo, nou rantre puiske Blondie nan mak, e bon pou Blondie, li sou moun twòp. E bon. Jiskaprezan, li p ap janm kite nayivte. L ap toujou fè nayiv, l ap toujou rantre kò l nan kòlèt moun. Ou pa Ayiti non cheri. Se moun Ayiti ki respekte moun. Moun Amerika, yo pa bezwen konnen w. Piske Amerika se yon lekòl li ye, nou tout nan klas la, yo rantre nan kòlèt ou. Yo pa rekonèt ou. But gon lè sa fè m toujou di w moun klòch la gen pou l sone, chak moun gen klas yo pou y ale. Yo pa, pou yon ti bebe konsa pou n ap di l betiz konsa, epi se nou menm ki modèl moun sou Facebook la, se nou menm k ap fè live ki gen 1500 moun anba yo, se nou menm ki gen pwotokòl Facebook la, paske Ayisyen mache dan la medyokrite. Si Ayisyen pa t medyòk, nou ta sipoze fè yon live pou nou ta gen 0 moun anba l. Paske yon timoun nan yon kominote ayisyen, nan yon kominote, pitit la pa ayisyen, yon timoun, yon bebe ki gen 14 an, manman an sipoze fè l mete rad, m pral rele Blondy kounye a, pou l fè pitit la mete rad sou li, pou l lage kò l atè, pou l al lopital paske y ap bouli l, pitit la gen depresyon pou l fè arete nou. We can go to jail for that. Li gen tout pòs yo, l ap jwenn moun ki translate yo pou li. Konbyen nan nou ki ta renmen gon bèl ti pitit fi konsa? Kòman w t ap santi w si w ta gon ti pitit fi konsa, w konn pitit ou pa nan gason, l pa nan anyen, yon bebe blanch konsa, pou yon moun kanpe la ap di l betiz konsa? Se sa k ba nou popilarite a, se sa k fè nou moun, se sa k fè nou gen glwa. Lè nou met rad sou nou, Ayisyen kokorat, grapyay, dè zagribay, dè mwen ke ryen ap fè wè! Men entèl! But entèl pa gen anndan. Entèl s on kalbas vid. Entèl s on tono vid. Paske menm lè m ta gen kont ansanm avè Blondy, kèlkeswa kont m ta gen ansanm avèk li, pitit li dwe rete pa dèyè. Se pou l pran pitit la pou l mennen l avèk Ragens wi m sot pale la Darline. Se pou l pran pitit la pou l mennen l lopital. Timoun yo, moun yo gen fanmi, timoun yo gen fanmi, yo gen moun. Sa ka rive tout moun nan peyi a, moun ap travay, moun pa gen tan pou moun sou moun, moun pa fè grapya avèk moun, avè Blondy se moun ki gen tan pwòp tanperaman pa l. Hey! But, yon timoun rete yon timoun nan tout kote, nan tout mwayen. Menm Etazini, menm nan kot w ale, kèlkeswa sa k genyen, ou pa wè Ayisyen an, Ayisyen an se yon moun li gen yon pwoblèm ak yon granmoun, li pran pitit li, li mennen l nan kot al pale. Ti bebe 10 zan ap rantre nan kot nan kominote ayisyen an. Nou leve tèt nou mal, nou vin isit depi n piti, nou toujou rete nan menm kategori moun nan, nou pa janm chanje. Timoun yo bezwen love. Ta sipoze wè pitit Blondy yon kote pou n ap ba l love, paske manman l te ba nou, ba nou, ba nou anbyans. Menm pitit Florence ki fèk parèt nan kominote m tande ki tout atis sa. Ta sipoze wè l yon kote pou nou fè we men tèl men pitit Florence because nou fè l atis. M pa kwè se menm nou menm ki fè Florence epi e menm nou menm k ap detwi l. Se menm nou menm ki fè Blondy epi menm nou menm k ap detwi Blondy, detwi pitit li. Nou maledve anpil e banm di nou bagay byen wè sa nou fè a nap peyel gen de pri a peye pou li. Paske se youn nan bagay ki te ka pi di lè w gen ti pitit fi lakay ou pou wè granmoun ap palel mal. Papa a son moun malad li ye. Papa a gen pos sa nan menl lap rantre isit vin rele nou nan kot pou pitit li. E lap gen tout rezon l. Sa vle di ke nou leve tout jou, tout jounen, nou ansanm avèk yon bout telefòn nan men nou, mache redi kò nou, mete ti bout bagay sou nou, lè n ap mache n sou konn moun ki konstipe, tèlman n ap mache nou rèd sou moun. Si nou pa gen yon vye tenten pou n met nan figi nou, yon vye lesfwontol, yon vye bagay, nou p ap fout fè anyen. Kounye a se mache poste pitit moun, di pitit moun betiz. Sa fè tout moun, depi m poste Johnson, Carole ou nan fè live, desann pitit la, desann li. Paske mwen menm ou wè mwen menm, tout moun pè m. Se m rele tèt mwen manzè Carole m se Sandrine. M ta nan pwoblèm ansanm avèk yon moun sou Facebook la, w poste yon grenn fanmi m, tonnè kraze m se mas kritik pou leve lakay ou. E mwen k di l. Mwen menm lakay pa m e sentiv mwen gen, m gen Sen Jwachen. M peye tikè m desann anba Ansavo. Toutotan m pa tande lanmò lakay ou m pa monte. Pou m konnen mwen menm kisa m fò e sa fè m toujou fè respè m. M desann Ansavo, m jwenn ansanm avèk malfektè ki nan pye Sentiv la. M peye l 2000 goud, m di fout mwen w lan 21 jou, toutotan barik la pa tonbe m p ap monte. Pou nou aprann respekte moun. Pa gen kaka konsa, si pa gen pou youn, pa gen pou lòt. Nou anmerde moun anpil. Nou nwi moun anpil, se yon kesyon de fanatik. Ou renmen entèl ret nan ou menm. Ou renmen Blondie, that's good for you, ou pa bezwen al anmerde pitit Florence. Ou renmen Florence, ou pa bezwen al anmerde pitit Blondie. Jis kote Blondie ye nan jis board of New Jersey. Mwen m abite New Jersey, Blondie abite New Jersey, m poko janm konn kay li. Kote l rete a byen lwen, kote m rete a byen lwen. Jis kote Florence rete jis anba kè nan Miami, nou menm nou pa menm konn kay, anpil nan nou menm se Ayiti nou ye, se Chili nou ye, grangou ap touye nou, kowona nan mouda nou, chèche travay pou nou fè. Sa vle di medam yo chita nan bon è kondisyone yo ap byen viv, y ap byen bagay epi nou menm n ap mache fè tenten pou yo.